Pa bliye, se pa ti sèks oubyen gwo sèks lan ki enpòtan, men se kijan ou itilize li. Se kòman ou itilize l pou satisfè fanm nan, se kòman ou itilize l pou met fanm nan nan po l. Se pa yon kesyon de gwo sèks oubyen ti sèks ki konte nan yon relasyon. Bonjour, bonsoir, salut tout le monde, bienvenue ankò sou chanèl mwen an ki se Lova Bricy. Si ou nouvo sou chanèl lan, mwen di ou byenvini ou lakay ou, enjoy, like, kòmante, pataje videyo e sitou pa bliye abòne si ou poko fè sa. Videyo sa se rezon ki pou fè ou abòne avèk chanèl mwen an. Kòm nou deja wè sijè an, sijè jodi an vrèman enteresan e bon. Instagram mwen bouke krake, Facebook mwen bouke krake avèk gason k ap ekri m ki di m ke pou m fè yon videyo kote pou mwen bay yon resèt ki kapab fè sèks yo vin gwo, ki kapab grandi peni yo. So, m ap di nou, pasyan, se vre m gen yon resèt m bay eseye, m ap tann rezilta jis avan m fè videyo a, men jodi an m vin avèk yon videyo pou m di nou kòman nou ka satisfè yon fi avèk yon ti penis. Ou pa bezwen gen yon gwo peni pou satisfè yon fanm. Ou pa bezwen gen yon gwo peni pou fè yon fanm atenn pwen G l, jan yo konn di an. Ou pa bezwen gen yon gwo peni pou fè yon fanm sèl kò l, non. No, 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 nope. Ou pa bezwen yon gwo peni pou sa. Ou jis bezwen konn kòman pou itilize sa w genyen. Ou ka gen yon gwo peni, ou pa ka fè yon fanm atenn ògasm. Ou ka gen yon ti peni, epi w fè l trè byen. Jodi an, m ap vin esplike nou. Pran ti chèz nou pou nou tande. Ok? Pran ti chèz nou pou nou tande, paske mwen menm m pa vle nou gen jan de pwoblèm sa yo. M pa vle okenn fan mwen, okenn moun k ap swiv mwen gen ti pwoblèm sa yo. Satisfè yon fanm, se fasil. Mwen pa vle fè nou pran twòp reta nan tann resèt la, paske sa ka pran anpil tan. Kanmenm, m va eseye l, men m vin di nou kòman ou kapab satisfè yon fi avèk yon ti peni. Sa ka rive ou ta byen renmen fè m yon sijesyon videyo tou, men malerezman ou pa gen m nan Instagram, m ap kite Instagram nan la pou ale follow me sou Instagram, Lova Breezy Officiel, m ap kite l la pou Twitter m nan tou, m ap kite l la, e bèl Lova. Facebook lan tout moun konnen, se Lova Breezy, menm jan avèk channel YouTube lan. Nou pral kòmanse avèk sijè a. Kòman ou kapab satisfè yon fanm avèk yon ti peni? Premyèman, se kominikasyon. Avan nou kòmanse, nou youn dwe di lòt kisa nou renmen, kisa nou pa renmen, kisa nou vle li fè pou nou, kisa nou pa vle li fè pou nou, kisa nou plis renmen, ki, eseye tou, ou ka eseye di yon moun, men ki kote ki pi sansib nan kò ou. Ou ka di l, mwen ta renmen ou fè tèl bagay pou mwen, ou fè l ba, nou toulède sou pwen pou nou satisfè youn lòt, nou toulède sou pwen pou nou satisfè patnè nou an, pou li menm tou li satisfè nou. Lè konsa, nan tèt nou toulède, nou gen pou nou youn eseye fè meyè de nou menm pou nou satisfè. Sa se premye bagay ki pou genyen nan relasyon an, pou kapab satisfè l, menm lè w pa gen yon gwo sèks. Fòk gen kominikasyon. Fòk nou kominike pou nou di youn lòt kisa nou renmen, kisa nou pa renmen. Se vrèman enpòtan nan relasyon an. La deuxième des choses, c'est les préliminaires. Ou dwe byen fè preliminè yo. Tout moun ki renmen la yo, nou tout se granmoun, nou konn kisa ki preliminè yo. So, fòk ou konnen byen kòman pou fè l, epi pran tan ou pou fè preliminè yo, paske preliminè yo vrèman, vrèman, vrèman konte, sitou pou mwen. Pa konn pou lòt yo. Preliminè yo vrèman konte, sa vle di fò w pran tan w pou fè preliminè yo. Fòk ou karese fanm ou byen, dolote fanm ou byen, womans, pale nan zòrèy li, karese l, chouchoute l, bo l, un peu partout. Preliminè yo vrèman enpòtan, preliminè yo mete moun nan deja nan po l. Faut savoir faire les préliminaires. Excès an tou nwi, m pa di pou n pran twòp tan, twòp tan, twòp tan nan preliminè yo, men fò w pran yon bon ti tan pou fè l. Ok? La troisième des choses, twazyèm des choses la, fòk ou evite itilize lubrifiant. Dèfwa gen fi ki pa kòmsi mouye, e sekrete pandan preliminè yo, epi yo konn itilize yon librifyan pou fasilite. Ou imajine, ou pa ka gen yon ti sèks pou ap itilize librifyan ankò pou fè bagay la plis floup, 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 floup. E kòmsi ou gen sa, ou pral antre ladan l, ou gwosè sa. Ou pral antre nan sa. Men ki gwosè w ye, kounye a w itilize yon librifyan ankò ki pou pèmèt ou antre. Bon, lè w rantre, kote w ap santi w ye? Pale m byen. Ki kote w ap santi w ye? Men gwosè w wi. Men nan kisa w pral antre wi. Ou oblije itilize yon librifyan pou fasilite w rantre ankò. Men poukisa? Poukisa w itilize l pou fasilite w rantre a? Ou pa wè w deja ka rantre deja? Ou pa wè sa? Ou pa oblije itilize yon librifyan ankò. Lè w konsa, ou pral antre nan yon bagay ki konsa. Ok? Evite itilize librifyan. Paske ou deja konnen ou gen yon ti bagay. La katriyèm dè choz, mesye, se sa ki pi enpòtan pou nou. Tanpri, pa vin lapide m anba videyo a non. M konnen nou. Pa vin lapide m. Katriyèm bagay la, pa vin di betiz anba videyo m nan. Tanpri, silvouplè. Tanpri, tanpri, tanpri. Kite m fòme ti mesye yo. M vle ti mesye yo twòp. Ok? Katriyèm bagay ki pi enpòtan pou nou ti mesye, se pozisyon yo. A! Lè w gen yon ti bagay, fòk ou aprann konn ki pozisyon k ap fè ou rive pi lwen. Ok? Èske m ap kite kèk foto nan ekran pou nou? M pa vle, m pa vle, m pa vle yo met limit daj sou videyo an. So, ban m eseye esplike nou an gwo pozisyon, kèk pozisyon nou kapab pran lè ti bagay nou kwè ti dwèt mwen an, tande? Lè ti bagay nou kwè ti dwèt mwen an, evite met fanm nan kouche sou do pou n ap moute sou vant li, de pye l lonje. Kisa w ap fè la? Se kòmsi m ta di w la ou pran yon vè dlo vide nan lanmè wi. Nope. Lè w gen yon ti bagay kouwè dwèt mwen ou pral antre la, fè fi an kouche sou do, avanse l jis nan pan kabann nan devan w, w ap kanpe sou de pye w ou menm. Ou tande m byen? W ap kanpe sou de pye w. Asire w se kabann ki fè wotè senti w. W ap fè l mete yon pye l la, yon pye l la. Oke? Epi pou mete ti bagay ou a ki kouwè ti dwèt mwen an. Ou tande m byen? Mwen asire w ke apre w fin fè sa, ou menm, gason ki gen ti bagay la, lè w fin fè sa, w ap vin di m mèsi kanmenm. Ou wè m pran raje pou m al fè videyo sa pou nou. M pa vle fè l gen twòp timoun lakay la, m pa vle timoun yo tande m ap pale de bagay ke granmoun dwe konnen. M pran raje pou m al fè videyo sa pou nou. Nou tande? Lè w gen ti bagay ou kwè ti dwèt mwen an, ou bezwen fè satisfè yon fanm, pa mete l kouche moute sou do l, sou vant li, oubyen mete l sou vant li, moute sou do l, ou p ap jwenn anyen, anyen, anyen. Men sa w ap fè, ou mete l kouche anba pan kabann nan, ou mete yon pye la, yon pye la, epi ou avanse l devan. Ok? Ou kapab fè, bay sa yo rele la tou wi, men w ap fè l un peu plus, ou konprann? L ap plis pike ke lòt moun yo, ki annik boum, men konnen w gen ti bagay la, ou oblije fè l pike anpil, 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 anpil. Ou konprann mwen? Èske w konprann mwen? Gen yon, ou ka kanpe tou, ou mete yon bagay la ki fè yon wotè, ou fè yon pye l anlè, yon pye w anlè tou. Ou konprann mwen? Pa al eseye pran de pòz ou konnen ki pa bon pou ou, ti bagay ou pa kwè. Ou konprann mwen? Lè konsa, ou p ap janm satisfè. Men premye pozisyon m ban nou an, ti mesye, nou mèt eseye. Nou mèt eseye wi. N ap jwenn rezilta. Lè w gen ti bagay, se pozisyon sa yo pou itilize. Ou tande m? Mwen espere ke ou ap vin di m mèsi nan kòmantè a. On fomi k mòde m nan pye timoun, on fomi mòde m nan pye. Li tande m ap pale twò gwo bagay, l anraje. Li mòde m nan pye. Nou tande timoun? Lè nou gen ti bagay nou ki pa gwo. Pa pran nenpòt pozisyon. M ap gade si m ka kite kèk foto nan ekran an pou nou. M pa vle pale, m pa vle YouTube met limit daj sou videyo m nan. M pa vle pale twò gwo bagay. Nou tande? M ap mete yon fen avèk videyo a. Videyo a te vrèman enteresan m panse. Si nou gen kesyon, m ap tann yo nan kòmantè a. Pa vin di betiz non. Si nou gen kesyon, m ap tann yo nan kòmantè a. Epi, pa bliye rejwenn mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat la se Bellova 2019. Ale, ale, al ajoute m nan Snapchat tou. Follow mwen sou Instagram, m ap tann nou. Mèsi paske w te ban m sa ki pi enpòtan nan vi w la, ki vo lajan, ki se tan w. Mwen espere nou kwaze nan yon lòt videyo ki pi bèl, pi enteresan. Se pou pwochèn fwa. Mwen renmen nou anpil. Bye bye. Je vous fais de gros bisous. Pa bliye tou, koleksyon mayo m nan kounya disponib. Peyi a tèlman. M ap envite nou gade story mwen avèk kominote mwen pou nou kapab wè koleksyon an, li disponib nan koulè nwa. Ok?.